Soumaren ann Ayiti. M pral esplike nou kòman m kwaze avèk yon soumaren ann Ayiti. E lè sa a, m te nan yon bato ki te gen plis ke 200 a 300 moun ladan l. Mwen t ap soti Ansapit pou m al Marigo. E moun yo, nou mèt vin nan kòmantè a la, vin ekri. Sèvi m temwen pou lòt moun ki pral gad videyo a pou yo wè se pa manti m ap bay. E m ap di nou kisa soumaren sa yo t ap chèche nan ti bout tè Papa Desalin nan. Mwen chonje m t ap sot Sendomeng pou m ale Jakmèl. Epi m pran yon bato Ansapit pou m ale Marigo. Lè m rive Marigo, pou m chèche wout lakay mwen. Ebyen, nan mitan lannwit, vè zòn 10è, 11è, nou te rive yon kote m kwè ki rele Resif. Ebyen, pèp ayisyen, nou wè yon sèl boul tonton limyè k ap vin anba lanmè a, anba lanmè a, ki klere ata nou menm sou bato a. Limyè a tèlman gwo, li anba lanmè a byen lwen, bout tèt li sèlman soti, li klere nou tout sou bato a. E l ap vini dwat sou bato pa nou an. Tout moun kòmanse ap rele anmwey. Lè a m te mache nan yon bato ki rele bato Papi Wè. Papi Wè pa t nan bato a non. Se te yon lòt nèg ki t ap kondi. Nèg sa, mezanmi, kèk moun ki te nan bato a vin ekri nan kòmantè pou sèvi m temwen. Lè n ap gad bagay lan k ap vini sou nou menm ki sou bato a, n kòmanse ap rele anmwey. Epi bagay lan rive bò kote nou an, limyè a etenn. Nou tout nèt t ap tann kilè pou bagay lan pran bato a pou l voye l jete, pou tout moun kòmanse pran valiz yo, tout moun kòmanse ap rele. Apre yon bon ti bout tan, lè n gade n wè boul limyè a jous de twa distans, kòm yon 10 mèt distans bato a. Lè l rive anba bato a, li etenn limyè a, l pase, epi l al limen limyè a jous lòt bò. Mwen m konnen se yon soumaren li ye. Paske pa gen anyen pou pase anba lanmè a avèk limyè ki se pa yon soumaren li ye. Men gen kèk moun ki di se dyab. Gen kèk moun ki di wi e se mèt lanmè a k ap mache nan bato a. Men mwen menm m konnen se yon soumaren. Anben ban m vin avèk yon ti istwa pou ou. An 1492, la Santa Maria ki te youn nan gwo bato Kristòf Kolon te vin t ap trafike esklav soti ann Afrik pou vini ann Ayiti pou vin travay nan zafè kòman nan zafè chache lò. Te gen youn ki te kraze nan Okap, nan nò peyi Dayiti. E bato sa ki te kraze a, eske n konnen 3 bato sa yo te chaje lò? Eske n konnen Santa Maria te chaje lò ladan l, te prèske plen avèk lò? Se sa k fè l pa t ka sipòte lè gwo lanmè a te kòmanse ap frape l, li te ouvè l kraze. Eske w te konnen tout lò sa yo nan lanmè a? Eske n konnen gen, m toujou wè anpil Ayisyen sou TikTok lan la, k ap fè mesaj pase wi, yo kwaze avèk bato blan nan Okap, nan bato blan nan sesi sou lanmè a, yo pa konn sa yo vin chèche, sa yo pa vin chèche. Pèp ayisyen, y ap eksplwate ti peyi nou an, y ap eksplwate ti il nou an la anba de tou je nou an la, n pa janm konn anyen. Nèg yo tann kou l lanwit, nou pa gen lame ayisyèn, nou pa gen lapolis, nou pa gen lamarin, tout se yon bann vòlè, y ap pale w de Eric Junior Prévost, y ap pale w de direktè Semana, yon bann pil watè. Yo pa fè anyen. Kou l lanwit, ti bout tè ayisyen an sèvi blan savann pou yo sa pou yo galope. Nèg yo gen materyo nan men yo, gen materyèl. Antre nan lanmè a avèk soumaren yo, chèche lò tout anba lanmè a, eksplwate ti peyi an. Pèp ayisyen, gen pou di, nan pren bouch. Men tonnè kraze m, se touye ya touye m. Paske mwen m ap tèlman ba nou enfòmasyon, m ap tèlman esplike nou jan peyi an se yon peyi ki rich, jan peyi an, jan y ap eksplwate peyi an, yon bon lè y ap peye yon lajan yo kraze kont TikTok mwen. Yeah, y ap peye yon lajan, yo kraze kont TikTok mwen. Chonje m di nou m pral vin avèk yon videyo pou nou. Pou m pale nou de pyè sa yo konn wè nan Fontenn Koulèv lan. M ap vin yon lòt videyo pou nou. Pou m pale nou de. Tye, jan m ap gade machin sa, sanble imigrasyon. M wè l pase, l ap vire. Antoulèka, jan m ap gade la. Tann, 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 tann. Yon bon nèg sòt. Men w pase w fin ale, w ap kale je w gade m. Kounye a w ap vin tounen. Anben mwen renmen enbesil mwen. Pèp ayisyen, m ale. Lè m ap gad machin sa la, m pa renmen l menm. N a wè pita, nou pou yon lòt videyo.